De medam sa yo, gon travay obviously ke y ap fè. Ki fè ke gen moun k ap swiv yo, gen moun k ap mande pou yo, paske m sanble yo jwe anpil. Yo gen anpil gig. Si w ranse, yo gen plis gig ke moun ki, tankou moun Felicia Ross, moun Rutshelle, yo sanble yo gen plis gig pase yo. Men pwoblèm mwen avèk sa, m pa gen pwoblèm ke yo fè sa, ou granmoun ou ye, ou fè sa w vle, e si se yon biznis w ap fè avè l, li gen demann, ou gon bagay w ap fè k sa. Pwoblèm mwen genyen, se ke pa gen talan. Sa vle di, se pa de moun ki konn chante, se pa de moun ki konn rap. Ou konprann? Donk, la kounye a la, nan sans ke gen de moun ki konn ap di, oh, bagay ki bagay medyòk moun ap tande kounye a la, m ka konprann li. Paske talan wise, m pa wè l mwen menm pèsonèlman. But, jan m di w lan, business wise, yo bon. Paske l mache. Jodi a la, pa egzanp, m konn tande gen moun menm k ap pale, pa egzanp, nèg radyo oubyen mèt djaz, ni moun ki pral nan pwogram yo. Èske ou panse mesye k ap òganize pwogram yo, pwomotè yo, se yon peche yo fè k ap òganize e k ap mete medam yo nan afich? Bon, jan m di w la, at the end of the day, se biznis moun y ap fè, se kòb yo bezwen rale. Le plus souvent, yon moun, yon pwomotè pa fè yon bal pou paske yo renmen djaz la. Se sa. Ou konprann? Oubyen paske yo renmen atis la. Yo fè l pou yo ka fè kòb. Donk, si yo konnen si yo met Blondy Ferdinand oubyen yo met Florence nan bagay la, li ka rale moun, yo pral fè kòb yo, y ap fè l. E m konprann poukisa yo fè l la tou. Now, èske w ap pwomot de bagay ki, ou konprann, pa gen anyen ladan yo, pa gen fon? Men, ok, ou byen di, paske moun k ap fè pwogram yo, pou mwen menm, yo pa pwomotè non, se òganizatè pwogram yo ye. Wi. Si nèg la mete 2000 dola deyò, fò l ka fè 2100, oubyen fò l ka fè 2000 dola. Egzakteman. E san manti, moun ki ka ba l kòb la vre, se Florence ki ka ba li avèk Blondine. Malerezman. Pa bay tèt nou manti, se medam sa yo met moun deyò. Menm moun k ap kritike, medam sa yo mete yo nan liy pou antre vin gade yo. Wi. Ou konn sa? Wi. Jodi a, e ou pa t ap chwazi youn pou pwodui non. Ou pa t ap kapab. Non, m pa t ap kapab. Paske, non, mwen menm, m se yon atis. Si m ap fè yon bagay, m ap fè yon bagay avèk de moun ki gen yon talan atistik lakay yo, ki ka fè yon bagay ki nan gou m tou. Alò, byen si, nou p ap travay pou tèt nou sèlman, nou travay pou le pèp. But mwen menm, m gen yon liy kanmenm. Tankou mwen menm, ou p ap janm wè m ap fè yon mizik pou m ap di betiz nan mizik la. Se just pa mwen. Ou konprann? Ou wè, si w gad mizik mwen, w ap wè se love song, se bagay sa yo. M plizoumwen gen yon liy. M se yon nèg, se pa pou m di ke m pa di betiz menm jan a tout moun, ou konprann? M pale menm jan a tout moun, but m gen yon imaj, lè m ap parèt devan de moun, m pa bezwen pou yon timoun gade m pou timoun ap di, oh, se nèg ki konn ap di betiz la. That's not me. Byen si gen nèg ki fè l, li mache pou yo. Good for you. But pèsonèlman, tankou si pou m ta chita la, pou m ta pwodui oubyen pou ann di m fè yon mizik, pou m bezwen fè yon featuring, pou m ta rele Blondy oubyen Florence, non. W ap rele yo pou fè videyo modèl nan videyo, pa pou chante. Non, paske yo pa reprezante sa mwen menm mwen believe ladann nan. That's it, that's it, that's it. M konnen, bon, petèt ke sa ka kreye de pwoblèm kote medam yo ka gen pwoblèm avèk pou sa m di a ye, but yo, menm jan ou sipoze respekte opinyon m nan, menm jan m respekte opinyon w lan, paske mwen menm m pa di w pa fè sa w ap fè a. Se pa sa m di w non. M di w ke mwen menm pou mwen, Menm nan videyo, I wouldn't do it. I would not. Pou sa w t ap chwazi yo? Ou nan vi spò la, ou pa t ap ka chwazi menm ni pou chante, ni pou videyo. Non, si se yon bagay ki gen rapò avèk fè mizik. Ou pa t ap ka chwazi. Donk, yo te nan studio. Yo chante? Yo te nan studio. Men si w pran, ok, ok. Non, yo p ap chante. Ok. Èske si w pran Blondine oubyen Si l vle chante, l ka chante pou fanatik li yo, li gen fanatik. Nan show pa w la, si w pran Blondine oubyen pran Flo, ou p ap mande, ou p ap pale de mizik avèk yo? M ap pale de mizik pa yo. Ebyen, sa m di w, yo chante. Ou pran yo kòm atis. Bon. Wi, m ap pran yo kòm atis. Paske atis la, pa bliye, atis la li trè gran. Non, chante, chante, pa atis. Non, e pa atis chante. Yo pa chante. Men ou pa pale de mizik avèk yo, ou pa pale de mizik nan show a. M ap pale de mizik ke yo soti a, yo pa nesesèman, yo pa chante nan mizik la. Yo fè sa yo fè a. Sa yo fè a. Sa yo fè a. Non, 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 Olivier. Yo fè sa yo fè a. Sa yo fè nan mizik, sa yo fè. Yo antre nan studio. Wi, yo antre nan studio menm jan a tout moun. Yo mete kas nan zòrèy yo, men sa. Si w vle rele l chante, pa gen pwoblèm. E pa mwen. But mwen menm pèsonèlman. M pa konn chante. Sa yo fè a, m ta renmen konn kisa yo fè. M pa konn chante mwen menm. Non, men ou ka al nan studio epi ou mete vokal, wi. Sa yo fè a pa gen non. Ou mete vokal. Anli. Anli. Èske sa Blondine avèk Flo fè? Yo. Yo, gen chante a chante, mesye. Gen chante yon moun k ap trip, yo, tout moun chante wi. Tout moun chante. Lè w nan twalèt w ap benyen, ou pa konn ap chante? Enben, tout moun chante. Men gen chante a chante. Sa pa wa, sa m bezwen konnen Oli. Oli, Oli, Oli. Se moun k ap trip. Moun k ap pran plezi yo. Yo, m sorry pou m di w sa, but Blondine ni Florence, a tout serye yo, pa ka kanpe devan yon moun pou yo di ke yo konn chante. Non. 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 Gen de moun ki nan biznis la, ki nan biznis mizik la wi, ki gen djaz, ki gen bagay, ki gen chante. Si w mande yo pèsonèlman èske yo se chantè, yo ka di w non. Paske yo konnen, malgre ke se sa yo ye nan djaz la wi, y ap di w ke yo konnen yo pa chantè, yo se entertainer, yo se whatever sa w vle ba yo, yo pa yon chantè an serye. That's all they are. Ou pap kanpe devan nenpòt kiyès pou ap vin di ou se yon chantèz. Non. M sorry pou m di w sa. Sa pran, sa ap fè a pa chante. Non. Men Blondine jwe nan festival, Flora al chante. Se yon entertainer, li gen following li. Men pa chante. Non, li pa chante. An serye, monchè. Li vle di ni Blondine, ni Flore, yo youn pap chante, yo jis ap jwe. Non. Wi, y ap. Oli, konbyen kòb yo ta ba w pou w ta fè youn nan medam sa yo chante nan studio? Pou m fè yo chante avè m? Paske, non, e pa avè w. Paske w di yo pap chante. Yo renmen sa, sa y ap fè a. Yo renmen chante. Oh, m pa konnen si y al pran leson, si y al, m pa konnen si yo ka vin miyò, yo ka vin amelyore epi yo fè yon bagay ki plizoumwen. But. Konbyen kòb yo ta ofri w, swa yon sponsor oubyen yo menm yo ta ofri w pou fè yon mizik avèk yo? Pou m fè yon mizik avèk yo? Wi. Oh, Oli! Si medam sa yo ap fè kanaval, yo rele w pou vin chante nan kanaval la. Non, monchè. Oh, apa w fache? Non, monchè. Non, monchè. Kanaval. Non. Nou konn de kisa yo bay moun pale nan kanaval, monchè. Non, m pa rantre nan bagay sa yo. Ou pa rantre. Oli, yon mesaj pou tout jèn k ap chante. Tout jèn k ap chante? Sitou nan moman sa la, bagay yo difisil. Bagay yo difisil pou chantè an jeneral. E pa chantèz yo? Moun ki konn chante yo, yon bagay m vle atis konprann. Talan se youn, travay la se yon lòt. Ou ka gen pi gwo talan ki gen sou latè a, wè si w pa travay, se kòmsi w pa t gen talan. Li p ap sèvi w anyen. Travay ap bat talan everyday. Everyday. Donk, nèg ki konn chante yo, pa panse ke, oh, m gen talan, m ka chante, s annik fè mizik epi lage, epi tout sa pral mache pou ou. Non. Gen anpil travay ki pou fèt a sa. Gen anpil networking.